yo, apre Barcelone fè gwo viktwa sa jodi a ki fè li arive pran tèt klasman an, e nou gen pa bò ankò, nou gen Flick ki fè yon gwo deklarasyon kote ke l ap agase tout lòt ekip ki fè pati Liga a, e nou pral ki nòt tout jwè Barcelone yo fè sou 10 pandan yo t ap jwe nan match sa. Peze bouton j'aime nan, pataje l, manman, pitit, mare ren nou. Tande byen w, tande byen w fanatik yo. Flip annik pran tèt klasman an avèk Barcelone kote ke l ap agase tout lòt ekip ki ap vin anfas li yo, kisa l di? Hansi Flick fè konnen ekip sa li gen la ki kanpe la, si yo respekte tèt yo, yo kenbe menm metòd yo genyen an, E tout ekip k ap vin anfas Barcelone, pi piti gòl pou yo pran nan men Barcelone, yo ka pran anviwon 3 gòl, 4 gòl, jiska 5 gòl nan men Barcelone nan 20, 30, 40 minit. Mwen pa kwè misye ap bay manti. Ann gade byen, anfas Real, yon bal je misye bay gòl. Wè sa m di w la? E misye di ekip li gen kanpe la, e kèlkeswa ekip k ap vin anfas li, de twa gòl, sa bat je, l ap fè sa. Si nèg yo respekte kondisyon, tout prensip yo, sa yon ti bagay fasil li ye. Kounye a la, nou pral ba nou ki nòt jwè Barcelone yo fè pandan match la. Nòmalman, nou gen Szczesny ki ap jwe nan Barcelone. Nòmalman, misye poko janm pèdi, misye respekte plas li byen e l jwe plas li byen aprè misye fin pran katon wouj la e misye kenbe plas li byen e l jwe yon bèl match jodi a ki vrèman enkonparab e misye fè 6 sou 10. Jules Koundé ki fè 7 sou 10, malgre misye gen anpil presyon sou do l e l mete l stab pou l ka jwe nan fòmalite l e li menm li pran tout responsabilite l kote li jwe byen pandan match la. Ronald Araujo ki fè 7 sou 10, misye byen jwe jodi a e misye menm arive fè gòl, li make e misye vrèman pèfòme e nan match sa e nou te wè li a 2 je nou. Fanatik yo se konsa e misye t ap pèfòme. E misye fyè ke l ap jwe nan Barcelone e misye bay tout avwe li menm. Pau Cubarsí, Pau Cubarsí ki fè 6 sou 10 nan match sa e nou konnen misye li gon bèl pèfòmans e li bay tout li menm e misye vrèman jwe nan lè yo mete l jwe a e li menm li jwe byen nan sans pou l te jwe a. Martin ki fè 7 sou 10 kote ke premye gòl li pou Barcelone e li fyè, li kontan e l satisfè tout fanatik ki t ap gade l sou teren an. E pou mitan teren an, nou te gen Pedri ki fè 6 sou 10 e misye byen jwe, l jwe byen e l jere balon l byen, li konsève balon l byen pou fanatik li. Li te soti nan match la nan 60 minit e nou te gen lòt mitan teren ankò ki se Casado ki te fè 8 sou 10 e misye te vrèman jwe, li te jwe byen e li te gen yon bèl pèfòmans òdinè e anpil fanatik kontan e misye fyè ke li jwe byen nan mitan teren an, li jere tout lè li gen pou li jere, ou konn misye se mèt santral la e fanatik yo sa mande yon aplodi. Dani Olmo nou konnen deja misye se yon ti kal gason e misye kanmenm nou konnen misye ap kriye jwèt la e misye te vrèman jwe e misye ta rive fè 8 sou 10 e misye te vrèman jwe e pou l te satisfè tout nèg yo e misye kreye anpil jwèt e misye te bay 2 pas. Anpil jwèt kreye avèk Dani Olmo e Barcelone te vrèman plen, li te full e misye te arive sòti homme du match pou Barcelone. Pou n ale nan ban datak la, nou gen Lamine Yamal e misye ki fè 6 sou 10 e misye vrèman jwe, nòmal se yon grenn jwè ke yo pap janm ka konprann e misye jwe byen e misye gen anpil jwèt kreye avèk misye e menm si w wè misye pa fè gòl e kanmenm menm misye ap bay tout li menm tou e l ap jwe byen pou l fè lòt fanatik yo plezi e pou l fè nèg ki an otou l yo fè gòl nan Barcelone. Ki fè 8 sou 10 e nou wè misye te gen anpil kapasite pou l jwe e apre ekip la fin pran katon wouj la e m panse ke misye jwe nòmalman, li bay tout fòs li menm pou l jwe pou Barcelone. Kote ke misye avre yon gòl, kounya misye vin pase a 21 gòl e nan klasman meyè bitè e nou gen Kylian Mbappé ki vin an dezyèm pozisyon, 17 gòl e Raphinha ki te vrèman yon ti jan timid, malgre sa misye fè 6 sou 10. Tande byen, tande byen fanatik Radyo Tele Ozin yo. E misye kreye anpil bèl ti jwèt e li menm met tout a vre li menm, kanmenm menm misye fè tout sa l te ka fè pandan match la tou. Ann ale vit pou moun ke yo te moute a, nou gen Francky Derong ki fè 7 sou 10 e nou gen Eric Gracia ki fè 6 sou 10, Torres ki fè 6 sou 10, Fermin Lopez ki fè 5 sou 10, Hector ki fè 5 sou 10, Hansi Flick kòm on antrenè ki fè 8 sou 10. Fanatik yo, di kisa nou panse, kòm Hansi Flick di li gon ekip chanpyòn nan men n e li menm ki nan tèt klasman pa gen kanpe. E nou menm fanatik yo, di sa nou panse nan kòmantè a e peze bouton j'aime nan, n ap tounen avèk yon lòt videyo.